Ayiti, ekonomi, san sipriz, nouvelle augmentation du prix des produits pétroliers sur le marché local. Une manifestation est prévue le vendredi 10 décembre 2021. Y aura-t-il recette? Le Premier ministre, le docteur Ariel Henry, déterminé, pourra-t-il aller jusqu'au bout? André Michel nan tèt manifestasyon, monchè. Ki bò? André Michel nan tèt manifestasyon, monchè. Ah, sa trip sou nèg la. Oh! Kòman w ap trip sou nèg la? Men, kòman, monchè? Kòman la w ap trip sou li? André Michel ki te. Tweet sa w wè a, e bon bagay li fèk fè. Non, se yon bagay pase li ye wi. Enben wi, enben l ap tou, e pa pou pèp la l ap travay. Èske se pa pou pèp la l ap travay, mesye? Èske SDP, ok, ann ale. Èske SDP, Sektè Demokratik e Popilè, e pa pou pèp la l ap travay? Se sa l toujou di. Se sa l ye pou pèp la, wi. Se sa l toujou di. Se sa l toujou di. Ricard Pierre ki minis planifikasyon jodi a la. Alon bèl kou sa. Oh! Doktè Ariel Henry, ouvè kò w! Doktè Ariel Henry, nou te di sa, Louko. Misye wè, Louko, bay tèt ou klòch 7 fwa. Bay tèt ou klòch 7 fwa. E sa, se sa, se Louko Desik la, wi. Gade yon tèt, gade yon ti bonòm. Gade mon frè. Kòman w fè fò konsa? Non, paske m konn li. Mesye. Paske m konn li, Esaü. Ou fò anpil, wi. Oh, mon frè. Maten an la. Paske m konn li, mon frè. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Rete la, rete la, rete la. Rete la, filme l fè. Esaü k ap salye jeneral la. Louko Dezi pou respè ke m ba li ban mwen. Mèsi anpil. That's it, mèsi. Kenbe la, kenbe la, mèsi anpil. Louko Dezi. Mèsi anpil. Ok, mèsi. Ou fò anpil, Louko. Monchè, mèsi pou respè a. Ok? Bon, jodi a la. Paske m konn li, Esaü, m konn li. Monchè, mèsi anpil. Ou se yon jeneral. Mèsi anpil. Nan kesyon analiz politik isi, mwen se yon jeneral. Ou jeneral ou ye. E sa m, e non m klè sou sa, wi. Ou se yon jeneral, zanmi m. Ou dakò, Pè Maten? Jeneral. Ou dakò? Non. Nan kesyon analiz politik isi, mwen se yon jeneral. Non, m dakò, jeneral. Mwen menm, m ap mande kisa m ye. Ok, non, tande. Non, mwen m jeneral. Non, mwen m ap, la m poko reponn, non, m pral gade kisa m ye. Paske kote w pral voye m nan, kote w pral voye m nan, pa m. Non, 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 non. Kote misye pral voye m nan, m pa vle misye fè moun rayi m. Tande. Tande, mwen m se yon jeneral, ou se yon pap. Ou se yon pap. Non, pa fè sa, pa fè sa, Louko, Louko, pa fè sa. Mesye, Louko Dezi di Doktè Ariel Henry, respekte yon doktè. Mesye, m te di l, mon frè. Mesye, pou yon nèg pèmèt li, mesye. Je salue tous les amis au niveau de la planification, du ministère de la planification. Ok, m gon salitasyon espesyal pou tout moun. Mesye, pou Doktè Ariel Henry pèmèt li, li fè nèg yo kraze tèt yo nèt. Li fin a bay sa nèt. Depi kilè minis planifikasyon konn enplike nan bagay gaz? Jamè. Mezanmi! Jamè. Sa vle di ke Doktè Ariel Henry konn sa l ap fè a. Nou konnen si, bay misye yon klòch mwen. Monchè, trè byen. Bay Doktè Ariel Henry yon klòch mwen. Kounye a, ekoute, madanm, mesye. Dezabiye nèg. Mwen menm, mwen te di sa isi a nan Maten Deba, ok? SDP fòk li fè trè atansyon paske nan jwèt li antre a la, li gen dwa pa konn ki jwèt li antre. E jwèt li antre a la, se li ka rive o pwen ke yo elimine l nan jwèt la. E de fèt ke jodi a la, le fèt pa lekel ke Ricard Pierre, minis de la planifikasyon e de la koperasyon ekstèn, ok, li sipòte demach Ariel Henry pou monte gaz la. Epi yo fè l pran lapawòl. Epi yo fè l pran lapawòl. Ok, yo fè l pran lapawòl. Mentnan, sonje, sonje madanm mesye, se menm Ricard Pierre sa a, se menm Ricard Pierre sa a, se menm André Michel sa a, sou Jovenel Moïse, ki pa t mete kantite kòb sa sou gaz la, ok, ki te jodi a t ap fè pwomosyon peyi lòk. Ebyen se menm Ricard Pierre sa a, se menm André Michel sa a jodi a ki dakò pou gaz la monte avèk jisteman ogmantasyon sa ki siperyè, menm 3 fwa plis de sa Jovenel Moïse t ap mete sou gaz la. Sou kewozèn ke popilasyon an itilize. Kewozèn. Louko Dezi. Kewozèn. Kewozèn nan sa yo rele gaz blan an. Se li popilasyon an itilize. Moun nan mòn yo, mwen rele moun nan mòn yo, moun nan pwovens yo, se gaz sa yo yo itilize. Mesye yo! Moute pri gaz sa menm. E gaz sa gen ki koute pli chè kounye a maten. M ap mande m, ki moun ki konseye nèg yo? Mezanmi! Louko? Non men, mwen di w, ekoute, mwen di l san sipriz. Diesel, une augmentation de 184 gourdes. Gasoline, une augmentation de 49 gourdes. Kérosène, une augmentation de 189 gourdes. 189 goud. Augmentation générale, 422 gourdes. Ok, pou tout nèt. 189 goud sou gaz pèp la. Alò, sou Jovenel, sa, nou sonje, 6, 7, 8 jiyè. Konprann byen, wi. 6, 7, 8 jiyè, diesel te gen yon augmentation de 85 gourdes. Jovenel, wi, sou Jovenel, trè byen, jisteman. Ok. Li ta pral, li ta pral. Konprann byen, madanm, mesye. Konprann byen, madanm, mesye. E gasoline, une augmentation de 85 gourdes. Ok. Kérosène, une augmentation de 88 gourdes. Augmentation générale, 258 gourdes. Donk, madanm, mesye, konprann byen, madanm, mesye. Se sa lapolitik. Ok? Se sa lapolitik. Se menm gwoup de moun sa yo ki te fè peyi lòk fas a prezidan Jovenel Moïse, Lè prezidan Jovenel Moïse te pran desizyon pou l te monte pri gaz la, ok, pri pwodui petwolye yo sou mache lokal la. E sa Jovenel Moïse t ap mete a, li nètman enferyè a sa Ariel Henry mete jodi a. E se menm moun sa yo jodi a tou, ok, ki vin anonse ogmantasyon gaz la. Doktè a fè ok. A tande, a tande. Sa w di m la? Ariel Henry fè anonse yo. Ok. Se menm moun sa yo, madam, mesye, ki vin anonse ogmantasyon gaz la jodi a. Pandan se tan. Pa di menm moun sa yo, SDP. Bon, antouka, wi, menm moun sa yo. Non, non, non. Ok, ok. SDP, SDP. SDP. Ok. Pandan se tan, ok, sou Jovenel Moïse, se yo ki te kanpe an kwa. Pou ti kòb Jovenel Moïse te mete sou gaz la, ta pral mete sou gaz la, peyi kraze, peyi lòk, mezanmi, nan peyi lòk, nan peyi lòk, biznis kraze, dechoukay, moun dekapitalize, moun mouri, moun nan prizon, moun kite peyi a, menm ekip sa a. Jodi a se yo k la. Yo fon sèl a PHTK. De ki peyi n ap pale la? Yo fon sèl ak PHTK. Bon, y ap ba l gòl epi yo fè yon sèl avè l. Non, men. De ki peyi, de ki peyi n ap pale la? Otogòl. Enben, kisa k pase? Sa se premye bagay la, madanm, mesye. Enben, tande non. Nèg ki pa jwenn yo la, vandredi gaz kole wi. Non, gon pwoblèm. Alò, pa rapò a kesyon w, m ta pral reponn pou ou. Depi l anonse l p ap fè resèt. Enben, m pa konnen. Paske si 7 jiyè, li te otomatik. Louko. Yo pa t anonse anyen. Gon bagay Louko di la. Eleve w te leve depi nan menm sware an, ou te wè, nan, depi gen tan pou reflechi. Non, gon bagay ou di la ki gen anpil enpòtans li. Wè, genyen moun ki te patizan SDP, ki te adere a SDP. Se a moun sa yo ki te adere yo ke SDP gen eksplikasyon pou l bay. Non, nòmalman, misye pa nan tèt ou. Men mwen, m ap menm di a peyi a. Non, poko nan peyi a. Peyi a vin an dezyèm pozisyon. Kòrèk, kòrèk. Paske se yo ki te adere. Kòrèk. Mentnan, si gen nan yo k pa dakò avèk, m te kab di w, pozisyon SDP, sa vle di ke se yo menm moun ki te adere yo, se yo menm ki avan. Mentnan, ou te di, si yo pran lari an, sa k ka pase. Ou wè se moun ki adere, ou wè moun ki adere avè w, lè w fè yon bagay ki anòmal, ke yo pa dakò, Se yo menm ki an premye. Kòrèk. Ki atake w. Ki atake w. Ki atake w, trè byen. Se pa moun yo. Mentnan, lòt moun yo ap vin apre, men se moun ki te adere yo. Ki vin fristre. Fristre, vwala. Trè byen. Se yo menm an premye pozisyon. Kòrèk. Sa vle di ke se sa pou nou swiv. Trè byen. Ok. Ou te wè gen moun, pa egzanp, pa twò lontan, ou te wè gen moun, se moun PHTK ki t ap fè manifestasyon kont PHTK. Trè byen. Ou raple w, te gen yon ekip Petyonvil ki te vin la, sesi, sela. Paske yo gen dwa fè manifestasyon, paske yo menm, se yo ki te nan kanpay, se yo sesi, sela. Ce sont des ayants droit. Des ayants droit. Donk, sa vle di ke politik se bèl bagay. Se bèl bagay. Men, nou pa ka kontinye an 2021 ap fè l nan koken. Men gen moralite tou wi, mon frè. Non, men se nòmal. Men yon minimòm. Wi, yon minimòm. Moun k ap fè politik toujou an Ayiti avèk moralite. Paske, se paske gen yon seri de moun, reyaksyon yo t ap tann popilasyon an fè. Lè yo fè yon koken, lè yo fè yon vyolasyon sou li, yo pa jwenn repons lan. Men atansyon! Li toujou, listwa se yon pèpetyèl rekòmansman. Ou gen dwa pa jwenn repons lan jodi a, ou jwenn li demen. E sa m vle di w la? Paske fò nou toujou krenn, an matyè politik, moun ki te adere avèk ou pou pa gen nenpòt konpòteman pou l fristre, paske lè l fristre a, Nenpòt bagay ka pase a nenpòt ki moman. Mwen tande. Mwen aprann gouvènman Jovenel Moïse la deside monte pri gaz la pou pete biskèt pèp la. Yon gouvènman ki nan koripsyon. Èske tout sa e pou li? Wi. Li te fè l le 10 oktòb. 10 oktòb, trè byen. 2019. A wi, a wi. Sa se tweet André Michel. 10 oktòb 2019. Le 10 oktòb 2019, trè byen. Mwen aprann gouvènman Jovenel Moïse la deside monte pri gaz la pou pete biskèt pèp la. Yon gouvènman ki nan koripsyon, k ap gaspiye lajan leta pa gen dwa monte pri gaz. Yon gouvènman k ap voye lajan bay bandi pa gen dwa monte pri gaz. Se demisyon Jovenel Moïse ki solisyon kriz la. Donk, tweet sa a li te fèt a 5 è 38 PM le 9 oktòb 2019. Wè, se sa wi la. Donk se te an 2019. 2019. An 2019, madanm, mesye. Wè sa, wè sa. Se sa k vrè politik la. Ebyen. Lè w te pale, lè w te ekri. Men gon bagay ki rete. L ap swiv ou. L ap swiv ou. Jis. Mèsi Fabias Voltaire. L ap swiv ou. L ap swiv ou. Patou. Donk sa se te an 2019. 2019. Tweet de André Michel. Reprann mwen tanpri. Mwen aprann gouvènman Jovenel Moïse la deside monte pri gaz la pou pete biskèt pèp la. Gen yon gouvènman ki nan koripsyon, k ap gaspiye lajan leta pa gen dwa monte pri gaz. Yon gouvènman k ap voye lajan bay bandi pa gen dwa monte pri gaz. Se demisyon Jovenel Moïse ki solisyon kriz la. Ok. Epi jodi an, pa bliye madanm mesye, lajan Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse ap mete sou gaz la, li nètman enferyè a kòb ke Ariel Henry mete sou gaz la. E jodi a se SDP ankò ki anonse gaz la ap monte. Ok. Mentnan, ekoute. An oken ka, paske m tande minis finans lan, li pale de 150 milya de goud ke n pèdi nan kesyon sibvansyon. Fò n dakò. Paske 150 milya de goud la, se pa nan pòch yon moun li soti. 150 milya de goud la soti nan pòch chak grenn Ayisyen. 150 milya de goud la soti nan pòch chak grenn Ayisyen. Isi an nan Maten Deba n te gen yon pozisyon klè. Paske Ayiti kanmenm se yon peyi. Se sèl kote nan Karayib la gaz la nan pri sa a. Dominikani, ok, li pi chè lontan ke Ayiti. E se sa k fè ke w wè gen de nèg nan sektè prive a, avèk le fèt ke Leta ap sibvansyone gaz la, yo fè anpil gagòt nan afè gaz la. Yo fè mache nwa avèk gaz la. E gen de gaz la ke w wè ki debake an Ayiti, k al vann an Repiblik Dominikèn. Ok? Donk an oken ka, nou menm isi a nou te kwè ke ogmante gaz la, ok, se t ap meyè solisyon. Sepandan, nou te di ke si y ap ogmante pri dizèl la, pri gazolin nan, il fo ke gouvènman an pran desizyon pou bese pri gaz pwopàn nan, donk nan peyi a. E se li n ap tann jiska prezan, donk de se gouvènman. Poukisa se pwopàn nan ki pou bese? Paske pwopàn nan pa gen taks sou li. Ok? Paske moun ki sanse ap vann gaz pwopàn nan peyi a, yo pa peye taks sou li. E w ap wè ke pri gaz pwopàn nan ap ogmante chak jou. Chak jou. Mentnan, fò gouvènman pran desizyon pou bese pri pwopàn nan, gaz pwopàn nan. Paske, menm jan ke jodi an, sitwayen ayisyen avèk sitwayèn ayisyèn yo, yo bezwen gazolin, dizèl pou yo kapab fonksyone, enben se menm jan tou yo bezwen, anfèt, gaz pwopàn pou yo kapab viv, pou yo kapab egziste. Mentnan, nou menm jiska prezan nan Maten Deba, nou rete atache a pozisyon pa nou an e n ap mande gouvènman an pou li bese pri gaz pwopàn nan, donk, nan peyi a. Sa nou klè sou sa. Epi dezyèmman. Omwen, m kwè 150 dola pa, m te konn ap achte 5 galon. 5 galon an. Wi. Non, 250 dola. 150 dola. Ah wi, Ok. 150 Epi dezyèmman. E kounye a la li nan pòt 300. Trè byen. Dezyèmman, pwofi k pral fèt sou gaz la kounye a la, fò nou wè l. Ok. Deja m aplodi paske gon asenisman la pèmèt la tout ki deja debloke. Ok. Ou konnen nan afè asenisman pè maten, bagay sa pa janm pase byen. E kòb yo bay moun, pakèt zonbi, e lè simtyè vid. E lè son moun bezwen al vòlè nan simtyè pou al vòlè, paske simtyè a vid, tout zonbi deyò. Depi w tande asenisman, bagay sa pa janm pase byen menm. E gouvènman la deja jodi a, donk li sanse vote pou, anfèt, debloke donk on kòb la, on bidjè pou asenisman ke SNGRS ap jere nan moman n ap pale a la. SNGRS ap jere nan moman n ap pale a la. Mentnan, m espere ke asenisman an, la va touche plizyè kote nan peyi a. Se pa sèlman o nivo de la kapital ayisyèn ke li pratikman donk etann li donk sou tout. Deblozay pete nan biwo Rosemila petit frère dènyèman la. Wi, dènyèman wi. Biwo. Rosemila retire kò l nan bagay sa.